Yo te ka entwodui moun yo. Klas, semèn pase nou te pale de patisip prezan vèb ki tèmine an IR yo. Jodi a nou pral fè yon senp revizyon. Ki moun nou gen vèb courir? Ki moun ki ka ban m patisip prezan vèb courir? Alèz. Couru. Yo oblije ri. Ok, ok. Ki di mye? Kiyès ki ka di? Ou menm. Couru. E ou menm? Paske m wè nan telefòn sèlman ou ye. Patisip prezan di vèb courir? Wi. Rapid. Ou konnen l? Oh, wi, mèt la, kouran li, mèt la, kouran. Voilà un élève. Kouran li. Wi, kouran li. Kouran, kouran. Pa t ap janm jwenn, pa t ap janm jwenn. Sa k fè n pa t ap janm jwenn? Yo pa janm, pa janm. Se pa de kouran sa m ap pale. Ok. E, bon, ou menm, èske w konn patisip pase a? Wi! Si patisip prezan kouran, si patisip prezan se kouran, patisip pase a elektrisite. Kisa? Limyè, limyè.